Bonjou, bonswa lèzami, e sa depan de lè w ap gade videyo sa. Nou kontan pou nou kapab rantre lakay ou. Pa bliye w avèk Peterson, konseye pa w lan. Jodi a nou vini pou nou kapab pale w konbyen tip de moun ou kapab fè konfyans avèk sekrè ou yo. Paske yon moun ou fè sekrè, se yon moun ki ka mennen w nan prizon, yon moun ki ka mennen w nan simityè tou. E jodi a nou byen kontan pou nou kapab pale avèk ou ki tip de moun ou ka fè konfyans. E ou pral sezi dekouvri ki tip de moun ou pa ta dwe konfye a tout sekrè ou. Paske gen sekrè ou ka pale moun, gen sekrè ou pa ka pale moun. Paske imedyatman ou gen yon sekrè, se yon bagay ou konnen sèl. Imedyatman yon lòt moun gentan konnen l, li pa rele sekrè ankò. Ebyen, ki tip de moun jodi a ou pral dekouvri ou ka pataje avèk li, ebyen ou pa ka pataje avèk li? Ok, n ap pran yon ti poz, n ap kite intro videyo a fin pase, n ap tounen ankò. Tchaw tchaw! Ok, nou di ou mèsi dèske ou te pran tan ou te rete tann intro a fin pase. E nou swete ke ou abòne e ou pataje e ou like. E nou di ou gran mèsi dèske ou deja chwazi fè pati nan fanmiy sa. E ou pap regrèt, w ap toujou jwenn bèl videyo ki pou konseye w, ki pou konn kisa ou dwe fè nan lavi w. Ebyen, e premye moun ou pa ta sipoze di l tout sekrè ou, se madanm ou dimwens menaj ou dimwens patenè. Pa respè mwen genyen pou tout fanm, ki se fanm ki se manman m, fanm ki se sè m, fanm se kouzin mwen, e fanm se pitit mwen osi, fanm se madanm mwen. Men, imedyatman, ou gen yon fi ou pa ta sipoze di l tout bagay paske limit bouch yon fi ak limit kè l li trè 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 peti. Limit ki distenge kè kè ak bouch yon fi li trè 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 peti. Paske imedyatman kòmsi kòman trè peti paske nou pral pale kòman yo kapab pran yon fi lè pou pa pale tout sekrè w ak yon fi. Pa egzanp, lè yon moun te ka bezwen w, li ap toujou atake. Paske yon fi se yonn nan moun ou diskite avèk li plis. Se yonn nan moun ou gen plis dyalòg avèk li. Se yonn nan moun ki plis zanmi w lè w gen madanm ou. Se yonn nan moun ki plis zanmi w, se yonn nan moun ki plis pwòch ou. Ebyen, kwake lè edmi ap atake w, l ap toujou bat pou l atake madanm ou. Ebyen, fi an ki gen yon ti mantalite kòmsi ki trè peti, paske moun nan gen dwa atake l avèk presyon, moun nan gen dwa atake l avèk amou tou osi, petèt li kapab depale san rann kont. Se yonn nan rezon nou kapab di konsa, genyen sekrè ou ka di fi e pa paske ou pa renmen l. Nou gen respè pou fi anpil, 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 anpil respè, men se yonn nan yon, se yon pwen esansyèl, se yon gwo, gwo, gwo pwen sa ye, evite di yon fi nenpòt bagay. Pa egzanp, gen yon moun ki te gen yon sekrè pou n pran yon ti pitit istwa, te gen yon fi, e konnen moun ki sèvi e bagay satanik yo, li eseye ap tante yon fi paske fi toujou aji pa kolè paske li vrèman pa konnen lè l ap reyaji, li reyaji pa kolè. Ebyen pandan misye te di l te mete, misye al lakay, li vin ak yon boutèy, li di sa se vi l ki nan boutèy la, li jis l ap pran fi a nan egzanp. Petèt yon bon lè li leve nan kontak dam nan, e li te di dam nan vi l se nan sa l ye, premye bagay dam nan al pran l al kraze, se boutèy la pou n wè. Ok, dèfwa tou lè moun nan bezwen atake w, petèt si ta gen yon moun ki bezwen atake w, li ta met men sou fi an, l ap ba l dèpresyon, ebyen li kapab pale san rann kont, evite. Dezyèm tip de moun ou pa sipoze ba l sekrè ou, e se fanmi w ki nan antouraj ou. E gen de kèk sekrè ou pa pataje l ak fanmi. Paske imedyatman, fanmi lan ki pi pwòch ou, ki gade vire w, ki gade tounen w, paske tout sa ki plis nan lavi, tout sa ou wè ki pi bon jodi a, tout sa ou wè ki pi renmen w lan, demen si Dye ve se li ka plis rayi w. Tout sa ou wè ki pi renmen w, tout sa ou wè, depi ou te ak yon fi ou renmen l anpil anpil, lè l vin fè w yon bagay ki grav, w ap vin vrèman pa renmen l. Paske tout sa w renmen anpil, demen si Dye ve ou gen dwa plis plis rayi l malgre. Paske e sa ki soti nan renmen, imedyatman gen trayi ladan l, w ap vin plis rayi l. Ebyen, Dezyèm tip de moun jan w wè m di w lan se fanmi w. Paske li kapab nan antouraj ou pou n kapab pran tout sa ki nan lavi w, li kapab toujou vin plis rayi w. Ebyen, ok, petèt twazyèm tip de moun ou pa sipoze konfye nan lavi w, se yon bon zanmi ki pwòch ou. Paske tout moun ap toujou bezwen konnen. Paske imedyatman moun nan konnen ou se zanmi entèl, l ap toujou dèyè poze moun nan de kesyon de ou menm. E de kesyon, de kesyon, gen ti pawòl k ap antre vini, ti bagay ap soti, ti pawòl dous ap tonbe, ti dyalòg, ti lajan ap pase. Petèt, ka gen anpil pawòl ki vin di san rann kont. Apre sa, zanmi an ka menm vin regrèt ke l te pale yon tèl pren, yon tèl sekrè ou te pataje avèk li de ou menm. Ou kapab evite di yon zanmi nenpòt sekrè ou genyen. Paske, depi ou di zanmi an sekrè, petèt ou di zanmi an yon sekrè, e li ka trè, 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 trè pran swen pou l kapab jere kesyon sa, pou l kapab jere sekrè sa. Men pa rapò de jan yon moun kapab, e yon moun kapab e vini nan lavi moun sa pou kapab vin depafouye l, li ka lage kesyon sa san rann kont. E, ok, katriyèm tip de moun ou pa ta sipoze di sekrè ou. Wè, sa ke nou ka twouve sa biza, nou ka twouve sa vrèman biza, vrèman biza, men se lavi, se lavi, paske tout sa w wè ki avèk ou jodi a, kòm mwen te toujou di nou sa, li ka vin plis rayi w. Dezyèm e katriyèm tip de moun ou pa ta sipoze ba l sekrè ou, e se paran ou, petèt, paran ou petèt, ou pa ta sipoze ba l tip de sekrè ou, paske tout toujou, yo kapab arive pran paran sa yo bay depresyon san rann kont, li pale tout bagay san rann kont, san rann kont. E pito yon moun ki elwanye ou, yon etranje ou vrèman pa fonksyone avèk li, ki vrèman pa konn tout ale w, tout vini w, ki trè elwanye w, ou pataje kèlke sekrè avèk li. Sa pli fasil a gade. Sa plis fasil a gade. Nou ka toujou di se manti, gen moun ki ka toujou di se pawòl anpil, petèt chak moun gen yon nivo konpreyansyon. E pito m wè sa pi bon, petèt yon moun ka gen yon sekrè, moun nan pral di kòman fè ou gen yon sekrè, pou ki se yon moun byen lwen pou kapab mete kòmsi e ou pral ba moun sa sekrè. Ebyen, yon moun ki trè lwen kapab veye yon sekrè pou ou. Paske, e lè ke ou fin bay moun nan sekrè a, ou fin pale avèk li, ebyen, li menm nan antouraj ou, moun sa yo ki konn kijan w fonksyone, ki konn kòman w ap vire, moun sa yo pli fasil pou yo kapab mete w kòmsi, moun sa yo pli fasil pou yo kapab mete w nan kont, pou yo kapab ouvri yon skandal avèk bagay sa. Petèt, sitou pou lè ou genyen yon patenè, w ap viv avèk yon fi, e sitou lè nou vin nan yon kont, waw, gen moun, gen fi ki vrèman pa ka kontwole moral sa, ki vrèman pa ka kontwole tansyon yo, lè ou nan kont avèk yo, e ta vin genyen yon divizyon nan fwaye sa, franchman, wa vili frè m, wa vili, wa vili. E de mèm, yon gason plis ka gade sekrè ke yon fi. Eksize, mwen pa vle deranje fi yo. Fi yo gen enpòtans ke yo gen lakay yo, yon gason pa genyen tou. Yon gason ka plis gade sekrè ke yon fi. Paske fi a li menm, pa bliye, sa se zam li. Li gen dwa pa ka ba w kou, men l ap di w de bagay ki pou blese w kanmenm, ki pou fè w, ki pou kraze w moralman, ebyen ki pa bon ditou. Paske nan sans sa, fi yo vrèman pa ka kontwole e pa ka kontwole e jan de bagay sa yo. Ebyen, ok, e se tip de moun sa yo, moun ki nan antouraj ou, moun fanmi ou, madanm ou, paran ou, gen de kèk sekrè ou pa ta sipoze pataje avèk yo. E nou di ou mèsi dèske ou te la avèk nou. Se tip de moun sa yo nou te toujou pote pou ou, pou kapab evite pataje tout sekrè avèk yo. Nou pa di pa pataje sekrè ak jan de moun sa yo, men gen de sekrè ou pa ta sipoze pataje avèk yo. Petèt demen si Dye ve, e sa ka mennen w nan cho, e sa ka menm voye w nan simityè. Nou di ou mèsi dèske ou te la avèk nou, E se konseye pa w, Peter. Nou di w mèsi. Abòne ak chèn nan, pataje, like li pou nou kapab jwenn plis videyo. E n ap salye tout moun yo ki la avèk nou, ki ban nou lamen fòt pou nou kapab travay pi plis pou yo. Mèsi bokou.